ankò guys nan yon lòt ti videyo ankò guys mwen ap pote pou nou ankò jodi a. Jodi a videyo mwen pote pou nou, kòm mwen gentan di nou, m te gentan salye nou, mwen te gentan di nou kòman nou ye pou semèn nan, kòman ane 2020 an kòmanse pou nou guys, kòman l ap fini. Ebyen jodi a mwen pase nan kay la aprè yon tristès se fè tout moun ri. Ou menm ki nan yon relasyon ki poko konn poukisa w la, ki poko konn kote w kanpe, ane 2020 sa antre mwen ta renmen w reflechi de tèt ou pou konnen pouki w la. Ok Mwen ta renmen w pase de tèt ou pou konnen poukisa w la nan ane 2020 sa ki antre a. Paske m pa ta swete ane 2021 jwenn ou nan sa w ye a, ane 2022 jwenn ou nan sa w ye a. Paske nan chak nou menm ki nan yon relasyon, n ap sibi nan yon relasyon, paske nou pa la sèlman nou menm medam yo, nou pa la sèlman pou nou fè gason an plèzi, nou pa la sèlman pou nou fè kè gason an kontan, nou la fò gason an ka fè kè nou kontan. Menm jan tou nou gen dwa leve jodi a nou ka di nou bezwen fè gason an ka kanpe l ka di w cheri jodi a m bezwen fè bagay, m bezwen fè poz, m bezwen fè tou lè bagay men ou menm tou fòk ou gon bi pou mete devan gason sa tou. Ou pa ka fè 1 an nan yon relasyon w ap sibi, ou pa ka fè 2 zan nan yon relasyon w ap sibi, ou pa ka fè 3 zan nan yon relasyon ou pa konn pou kisa w la. Fò w konn ki kote w kanpe. Demen si Dye ve, lè w fin fè tout tan w ap soufri avèk yon nèg, e gason ayisyen yo, nou konnen gason ayisyen ladoken ladan yo, mwen konnen gen anpil ki abòne avèk chanèl mwen, anpil ap gade videyo m, men anpil tou nou konnen yo engra. Ok, nou konnen yo engra, menm jan w wè y ap di fi yo engra, gason yo bò kote yo, yo pi mal toujou. Gason an pa janm panse demen si Dye ve konbyen tan mizè yon fi te pase avè l, konbyen tan mizè yon fi te soufri avè l, demen si Dye ve si l vin gen 2 dola nan men l pou l di cheri m ap pataje l avè w, kit m avè w, kit m pa avè w, on fwa m te gen pitit avè w, on fwa m pa t gen pitit, m ap pataje l avè w paske m ap sonje soufrans ou te pran avè m. Yon fi pa sipoze soufri twòp nan yon relasyon. Ok guys. Nou konn sa? Yon fi pa sipoze soufri twòp nan yon relasyon. Ou sibi yon nan yon relasyon, jodi a ou pale yon moun pou yon bagay, jodi a ou gen yon timoun ou kale l, dèske l jwe nan tè ou kale l. Demen si l leve ankò l jwe nan tè, apre demen l jwe nan tè, ou retounen kale l ankò, timoun sa demen si l ap arive sanwont. E menm jan, jodi a w ka leve w pale nèg la nan yon relasyon. Demen w leve w pale l. Demen si, apre demen li ta sipoze chanje. Men si l pa chanje, ou gentan wè gason sa rele gason sanwont. Paske gason gen yon karaktè, gason konprann yon fi, gason konprann lè l ap viv nan yon relasyon, li dwe respekte madanm ni, li dwe konprann madanm ni. Ou pa pale l de fwa. Menm jan w konnen li pa ka pale w de fwa, ou menm ou pa ka pale l de fwa tou. W ap pale l yon grenn fwa, l ap chanje atitid li. Ok L ap chanje atitid li. Nou menm pa janm mete nan tèt nou, si nèg sa kite nou, oh lavi m fini, oh se te entèl ki te tout mwen, entèl te sous lavi m, entèl se sesi, l te sa. Non, pa janm di lavi w fini. Demen si Dye ve, moun sa t ap fè w pase mizè nan yon relasyon. Demen si Dye ve, w ap jwenn yon moun ki te kanpe an kwa k t ap soufri pou ou. Pandansetan moun sa vin pran w, w ap di, m te fè twòp tan nan relasyon sa, poukisa m te fè tout tan sa nan relasyon an? W ap jwenn yon moun chouchoute w kanmenm. W ap jwenn yon moun te bezwen w. Paske mwen menm lè m te fè premye pitit mwen avèk papa pitit mwen, ki te pran m timoun, ki te gaspiye avni m, ki te fè m retire m lekòl, ki te fè tou lè bagay, ki te mete m nan relasyon, ki te mete m nan konn sa k rele viv nan kay avèk nèg, ebyen li pa t kondi m byen, li pa t jere m byen, pandansetan n te fè 5 an renmen, apre nou vin rive nan kay, nou fè 5 an ankò ap viv anndan kay, li pa t konprann mwen. Lè m vin rankontre avèk yon dezyèm nèg, ke m pral fè yon lòt timoun ansanm avè l, nèg sa te vin fè m konprann lavi a pa t, apa lavi a te konn gen gou ladan l, apa renmen te konn gou, apa renmen te gen sans, paske nèg sa konn mete m chita menm anba pla pye m ni niche timoun. Èske w konprann? E pandansetan l pa t ap viv avè m nan fwaye lakay mwen. Li just mete m nan yon kay, li peye sèvant pou mwen, li fè toulè bagay pou mwen, mwen wè l chak ane. M pa bezwen di nou si m wè l chak ane, nou gentan konn nan ki peyi l ye. Chak ane mwen wè l. Chak ane l peye tikè, soti jous Lafrans li vin pase yon mwa vakans ansanm avè m. Men lè sa m te wè se yon prensès mwen te ye. Paske pandansetan aprè m vin di, kisa m t ap fè nan yon relasyon konsa? Pèdi tout tan w avèk yon moun ki pa ka konprann ou, epi pandansetan gon moun ki te bezwen w, gon moun k ap tann ou de bra l louvri l ap tann ou, epi w pèdi tout tan w nan yon relasyon. Nou menm medam fò nou mèyè chanje, fò nou konnen ane chanje fò nou chanje tou. E pa sèlman chita nan kay la pou n ap bay nèg la fini avè ti bout anba nou, gaspiye nou demen se lè n vin jwenn yon nèg, lè sa nou pa gen agrenad, nou pa gen anndan, lè konsa nou vin regrèt tèt nou, fò nou ka gen anndan lè nou vin jwenn yon lòt nèg ki ka pran nou kòm yon prensès, ki konprann nou, ki respekte nou nan yon relasyon, demen se lè nèg sa vin pran nou pou nou santi nou fyè de tèt nou. Nou pa ka chita ba yon moun ki pa bezwen nou, k ap gaspiye avni nou, pèdi tan ansanm avè l, fè manje, lave, pase, fè tou lè bagay pou li epi l pa konprann ou. Sa vle di toutan w leve pye w, fout moun nan yon bèl plimen, moun nan pran yon bèl bat chat, li pran yon bèl pan kabann, lè l fini lè sa li gade w ap pike bouda w epi demen si Dye vle w pa wè poukisa w sot pike bouda w la, demen si Dye vle w gen yon lòt bagay ki pase nan memwa w. Ok Gon lòt bagay ki pase nan memwa w. Kòman w fè lè yon gason reskonsab ou li di w l ap fè pou ou, ou santi nèg sa w pa konn kòman w te ka ba ou ta kouche pou bay nèg sa pike anndan w. Se pike w ta fè l pike l avèk yon kouto pou ta santi nèg sa w ap fè yon bagay pou li. Epi depi nèg sa tape w kòmanse gouye pou jous menm ke nèg la fini w ap gouye paske w wè poukisa w ap gouye. Men depi nèg la pa fè anyen pou ou timoun. Menm gouye w pa anvi gouye. Ou pap gouye, paske gouye a pa vini. Paske gouye a pa ka vini. Pou touk touk ou fout yon gouyad, ou touk ou fout yon gouyad, ou touk ou fout yon gouyad. Epi lè w vin gade w wè, ou santi w ap gouye, poukisa w bezwen gouye tou, ou bezwen gouye pou fini. Men si w wè nèg sa ap depanse pou ou gade nèg sa, nèg sa vle viv avè w, nèg la konprann ou, kèlkeswa nan yon pen, kèlkeswa nan yon sachè dlo, l pataje l avè w. L ap manje yon sirèt, li kase l, li pote yon bout pou madanm ni, l rekonèt ou nan kay la w ap soufri pou li. Gade, nèg la gade, menm ke w konnen l pa gen yon goud pou l ba ou, aswè w ap antre nan yon relasyon avè w, w ap gouye san rete, gouyad la ap fini, w ap bwase. Paske w ap gade nèg sa vle fè wout avè w. Nèg la vle fè yon zanmi avè w. Nèg sa vle fè yon fanmi avè w. An pou chak moman w leve, lendi a w leve, madi w leve, w pa janm gon rèv, w avèk yon nèg, nèg la pa janm gen rèv pou ou, li pa janm mete w chita pou l di kisa l ka reyalize pou ou, epi lendi w leve baton, madi w leve baton, yon ane pase w menm jan, 2 ane pase w menm jan, laj ap monte sou ou, w ap granmoun, demen si Dye vle lè w vin tonbe pi pou mouri w kite pitit dèyè, epi pitit ap repwoche l, ap repwoche zonb ou. Non, fò nèg la mete w chita cheri. Si se 1000 dola nou gen cheri, 1000 dola, nou ka al Ayiti avè 1000 dola sa, oswa nou ka voye 1000 dola sa Ayiti, n ap fè yon pa avè l kanmenm. Paske si nou gen pitit, si nou pa gen pitit, n ap toujou gen yon relasyon ke pou nou pataje ide, pou nou pataje yon rèv. Si se marye nèg la ap marye avè w, se pou fè l marye avè w. Kòman fè premye nèg ki te pèdi w la, premye nèg ou te jwenn ki te koze avè w la, e pa t yon gason l te ye? Ou pa t kenbe avè l? Pa panse w fin fè yon pitit, ou fin fè de pitit, ou fè twa pitit pou w di konsa apre pòte vach pa chè, vach chè. Se ou k pou fè yon nèg, se pou fè nèg la mache deyò w. Fò w fè nèg la konnen ke li sipoze mache deyò w, li sipoze fè chen nan pye w paske ou pot yon bagay nèg la bezwen, l gen nesesite pou li. Li gen nesesite pou li. Li konnen, li te mèt te soti deyò a la, l al kouche yon lòt fi, men l gentan konnen pa w la se pa l li ye, l gen nesesite pou li kanmenm, l ap anvi vin ladan l. Fò w gen rèv, fò w gen vizyon. Ane chanje medam, gade, nou menm chanje atitid nou. Pa sèlman chita la pou n ap bay bèl gouyad sèlman demen si Dye vle pou nou pa wè kote gouyad la ye. Nou sipoze ap bay bèl gouyad, jan n ap gade m la mwen menm, m pa kache di nou, m te bay bèl gouyad se vre. Dezyèm moman, dezyèm papa pitit mwen, m konnen m te ba l bèl gouyad. Men m arive kounya la cheri, m pa bezwen di w cheri, l te bati yon mezon pou mwen. Menm ke jounen jodi a m p ap viv ladan l, jounen jodi a m pa ladan l, men m espwa avèk pitit mwen, mwen gon kay kanmenm Ayiti. M gon 6 chanm kay kanmenm. Ak pitit mwen m ap dòmi kanmenm. Demen si Dye ve, demen si Dye ve kanmenm, kanmenm, kanmenm ke pitit mwen te vin chita nan kay la l ap viv, demen si l ap bay manman l yon kote pou manman l dòmi kanmenm. Ey medam anmase gouyad nou. Se sa m te pot pou nou. Ebyen m ale. Mwen swete ou menm ki poko abòne fè sa paske videyo sa long m pa vle l twò long. Ou menm ki poko abòne fè sa, envite manman w, envite papa w, pase nan Jani Kreyòl, abòne, antre nan videyo yo, fè kòmantè, kite lak, epi bay yon lak nan chak videyo sa yo, fè l rive avè 600 lak pou mwen, epi pou m ka kontinye ba nou bèl ti konsèy, pote bèl konsèy pou nou, paske mwen menm se manman konsèy mwen, e manman konsèy mwen ye, m ap toujou pote konsèy pou nou, epi bye tchaw.